Bonswa tout moun. Bon, jodi a nou pa vin pale twòp bagay, yon ti bagay byen senp. Se yon remak mwen fè, epi m vini la, m di bon, fò m pataje l ansanm avèk nou. Sitou, ou menm ki abitye sòti, ki al nan ti bal ou, ki al pran plezi w, se avè w nou pral debat sijè sa a byen rapid, nou pa gen tan pou n pèdi. Ok, m pa konn si w remake sa, de nos jours, pa vrèman genyen twòp aktivite nan bal yo, piske gen de ti pale m fè avèk de moun ki ansyen, ki konn abitye sòti, gran paran yo, lè n pale avèk yo, yo fè n konnen lontan, men kòman sa te ye, lontan lè w al nan yon bal, se te ou jwenn bagay pou zye w gade pou sware a, se te tout yon aktivite, tout yon spektak ki genyen pou sware a, e lè w peye yon bal, ou konprann, pandan tout sware a, gen aktivite pou kenbe w pandan tout sware a, se konsa sa te ye lontan. Ou menm k ap gade live sa a, k ap gade videyo sa a, ou kapab fè kòment pa w tou otou de kesyon sa a. Donk, jounen jodi a, m pa konn si w remake sa, a chak fwa w al nan yon bal, se prèske menm bagay yo. Ou rive nan bal la, pandan tout sware a, djaz ou renmen an, se vre se pou li w sòti, ou ta renmen vin wè tèl djaz, paske se djaz ou l ye, li vini l jwe mizik li yo, bagay sa yo, blablabla, epi l desann yon lòt djaz moute, yo jwe, epi sa fini la, 2 zè, 3 zè di maten, boum, bal fini, tout moun antre lakay yo. Pa gen yon spektak, pa gen anyen ki pandan sware a, tankou m ta di w yon bagay antretan, djaz la gen dwa pran yon poz epi ou viv yon lòt spektak, men djaz la k ap jwe a tou, li pa kreye yon spektak, e tankou m ta di w kreye yon koregrafi pou sware a, pou zye w yon lòt bagay, se toujou menm bagay yo, djaz la moute li jwe, epi l fin jwe mizik li, epi l pliye afè l, epi l ale, lòt djaz la moute, l fè menm bagay la tou, epi sware fini, ou retounen lakay ou, lòt wikenn se menm bagay la ou pral viv, lòt mwa ankò se menm bagay la ou pral viv, yon ane apre se menm bagay la ou pral viv, pa gen espektak nan sware yo, ou menm k ap sòti, ki pral nan bal, ki pral nan aktivite konsa, se menm bagay la ou pral viv, pa gen espektak, pa gen anyen ki kreye, pa gen yon animasyon tankou m ta di w pou kenbe sware a an chalè, se djaz la fin jwe mizik li yo, sa w konn abitye tande yo, epi l desann, li fè menm bagay la, donk se konsa sa ye. Jan m te di w deja, ti pale m fè avèk ansyen, de moun ki abitye sòti bagay lontan, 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 depi avan m fèt, yo fè m konnen ke se pa konsa sa te konn ye lontan, se te toujou yon spektak, anpil animasyon, de gwoup ki ap danse lè djaz la fin jwe, ou konprann sa m di w, pou kenbe moun yo an chalè pandan tout sware a. Donk lontan se konsa sa ye. Men kounye a, se pa sa ditou, se yon sware ki anniye oubyen ki bòd, jan moun yo toujou di l lan, donk pa genyen animasyon, pa genyen plezi vrèman, se menm bagay ou te viv pandan djaz la t ap jwe depi yon mwa, epi lòt mwa se menm bagay la ou pral viv, donk se konsa sa ye. Antouka, jan m te di w la, m p ap ret anpil, ou menm k ap gade ti videyo sa a, ou kapab fè kòment pa w anba live la. Petèt m gen dwa di yon bagay ki pa vrè, ebyen n ap tann kòment ou yo, piske se konsa n toujou fè l sou chanèl sa a, nou pa pale pou kont nou, nou pataje ansanm avèk ou. E bon bagay, chanèl pa w la, kòman sa te ye? Non pa m se Fano Watson, bon bagay.